Salut tout moun e byenveni sou platfòm paw la, Gwo Dlo Mondyal TV, se yon plezi pou nou a chak fwa Bondye lavi a ban nou opòtinite sa pou nou rantre lakay ou vin enfòmew de tout sa kap pase nan aktyalite a. Ou menm ki son imigran kap viv an Repiblik Dominikèn e ou menm tou ki son imigran kap viv nan peyi Lèzetazini, videyo sa map ankourajew gadel de kòmansman jiska lafen paske nou gen plizyè enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan ke nou pral pataje ansanm avèk nou la kap itil nou. Moun Repiblik Dominikèn mwen yo e sila yo kap viv nan peyi Lèzetazini. Jodi a ki se vandredi 7 out 2026 la medam mesye, Youn nan pwen k ap fè aktyalite aktyèlman la nan Repiblik Dominikèn, spesyalman nan lokalite k rele Moka, yon Ayisyen ki arive asasine yon Dominiken, yon pèsonaj dominiken aje de 82 zan, selon sa enfòmasyon yo fè n konnen. Ebyen medam mesye, nan moman ke n ap pale a la, plizyè lokalite an Repiblik Dominikèn, spesyalman nan Moka, yo mande pou tout Ayisyen kite zòn nan. N ap vini avèk plis detay andedan videyo sila. Ou menm k ap viv nan peyi Lèzetazini ki se yon imigran, uscis fèk soti yon memo la k ap itil nou tout. Pran san nou ak tan nou pou n gade videyo sa a. Ou menm ki ap ranpli yon aplikasyon rezidans, ou menm k ap ranpli yon aplikasyon azil, e mwen kwè ke videyo sa la ap itil ou anpil. Gade l jiska lafen. Medam, mesye, avan ke nou rantre nan detay yo, m ap ankouraje w, ou menm ki se yon nouvo ki rankontre platfòm nan pou la premyè fwa, abone ansanm avèk nou, aktive klòch notifikasyon an tou. A chak fwa nou lage yon pwochèn emisyon pou w kapab jwenn li. Renmen videyo sa a, se youn nan mwayen ou kapab ankouraje nou grandi. W ap pran yon ti bouton ki fèt tankou ti pous, klike sou li yon sèl fwa. Se youn nan mwayen ou kapab ede platfòm nan rekòmande. Poze kesyon tou, si nesesè, n ap reponn. E pran ti tan pou pataje videyo sa a bay yon fanmi w, bay yon zanmi w, bay tout moun ke w konnen pou plis moun ka benefisye. Jan ke mwen te anonse nou nan kòmansman videyo a, depi yè ki te jedi a, medam mesye, Direksyon Jeneral Imigrasyon an kontinye fè gwo operasyon kont etranje ki pa an règ an Repiblik Dominikèn. Plizyè santèn de moun arete nan diferan pwovens, epi otorite yo anòse operasyon yo ap kontinye nan tout peyi a. Yo di objektif la se aplike lwa imigrasyon an pi sevè pou imigran ayisyen yo ki ilegal nan peyi a, spesyalman sila yo ki kontinye ap fè vye zak malonèt, menm jan m te anonse nou nan kòmansman videyo a yè, e yon Ayisyen asasinen yon pèsonaj dominiken nan Moka. N ap vini avèk detay sa pi devan. Pandansetan, medam, mesye, nan vil Moka, yon sitwayen dominiken, yon pèsonaj, pèdi lavi li nan yon zak vyolans ki fè anpil bri. Daprè otorite dominikèn yo. Videyo sa n ap gade la se videyo abitan nan zòn nan, frè, fanmi e zanmi moun k ap viv nan Moka aprè zak sa fin fèt, aprè ayisyen an fin tiye e dominiken sa. E daprè sa e plizyè moun rapòte medam mesye, E selon sa yo di, Ayisyen sa a se te t ap travay avèk mesye sa a, se patwon li ki konn abitye prete l lajan. Men l tèlman dwe patwon an lajan, li mande patwon an prete lajan, patwon an pa ba li lajan, ebyen misye asasine patwon an ak kout manchèt, selon sa e dènye enfòmasyon yo fè nou konnen. Kidonk, majorite sitwayen k ap viv nan Moka deklare ke yo pa bezwen Ayisyen nan zòn sa. Si yon Ayisyen vini, se anba kout manchèt y ap pase li. Kidonk, yon Ayisyen senpleman kapab fè yon zak, li kapab koz plizyè lòt viktim, medam, mesye. Ayisyen an tiye patwon an, Paske li mande patwon an prete lajan la, patwon an pa prete l paske li dwe patwon an twòp lajan. E depi lè ensidan sa fin pase la medam mesye, tansyon an moute nan plizyè lokalite, anpil moun ap mande pou otorite yo ranfòse kontwòl sou fwontyè a, plizyè fwontyè ke yo gen an Ayiti, m kapab di fwontyè yo. Pandansetan medam mesye, Lòt moun raple li enpòtan pou nou pa jije tout kominote ayisyèn nan sou zak yon sèl moun. Chak moun dwe reponn devan lalwa pou pwòp aksyon pa li. E youn nan bagay ke m pral di la, lè yon Ayisyen. oubyen plizyè Ayisyen, oubyen yon gwoup Ayisyen ap viv nan yon lokalite, oubyen nan yon zòn, lè youn fè yon zak kriminèl sou pitit tè a, li kapab gen repèkisyon sou tout lòt ki inosan yo. Mwen pral pran yon egzanp ansanm avèk nou la, e gen yon Ayisyen, kòm Ayisyen sa ki touye pèsonaj sa nan Moka, tout sitwayen k ap viv nan Moka yo aktyèlman la, mande pou tout Ayisyen kite zòn nan, e kèlkeswa Ayisyen yo ta kwaze avè l nan zòn nan, y ap tiye l, y ap rache l. Pandan tansyon an trè wo lan moman sa la m ap pale a la. Kidonk li trè enpòtan, Ayisyen frè m sè m yo k ap viv an Repiblik Dominikèn aktyèlman la, fòk nou fè anpil atansyon, pran anpil prekosyon nan moman sa a. Si w gen dokiman legal, toujou kenbe l nan men w. Si w pa gen dokiman legal, gen de kote ou sipoze evite ale. Sitou nan moman sa la a. Gen de zòn, e aktyèlman la, operasyon toujou ap kontinye, nou pran La Agua, Las Terrenas, Samana, Sanchez, e Higüey, Boca Chica, Barbalo, pou n site sa yo senpleman. Nan tout peyi a, otorite yo mande pou yo chase Ayisyen sou teritwa la. Pa nenpòt ki mwayen yo jwenn li. Paske nou kontinye ap fè vye zak malonèt. Mentnan, medam, mesye, ou menm ki se yon imigran k ap viv nan peyi Lèzetazini, ki pral ranpli yon azil, yon rezidans, oudimwens ou te ranpli yon rezidans, ou te ranpli yon azil deja, m ap envite w tande videyo sa a jiska lafen paske l ap itil ou e tande odyo sa a de avokat Witny Jean Pierre ki pral ban nou plis detay konsènan e de dosye sa a. Ann tande ansanm avèk mwen. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Mèt Wini Jean Pierre e jodi a se 6 out 2026. Kòm nou te gen nouvèl sou tps yè, gen yon bagay ke mwen te bliye pataje avèk nou, ke m ap pataje jodi a. Sa se pa nesesèman yon nouvèl non, men kòm se yon bagay ki kòmanse yè, mwen panse ke li enpòtan pou mwen pataje l avèk nou. Mwen wè ke gen de moun ki te, gen de avoka e de jounalis ki gentan poste sou sa. So, m ap ba nou plis esplikasyon. USCIS te anonse kèk mwa de sla ke yo menm, yo pral kòmanse pa asepte aplikasyon ki pa konplè. Ok? Avan sa, ok, e ke yo menm yo pral kòmanse rejte aplikasyon ki pa konplè. N ap pale de tout aplikasyon. Aplikasyon azil, aplikasyon rezidans, moun k ap fè ajisteman de estati, eksetera. Nan eksperyans pa m, mwen toujou wè ke 99 pousan aplikasyon azil ki fèt pa konplè. Ok? E sa ki pi komen, mwen pale sou yo deja, se lè w kòmanse rive nan paj, nan pati B, kote ke y ap mande w pou ki rezon w pa ka tounen nan peyi w, ki sa k te pase. Jeneralman, gen anpil moun ki konn mete C statement. Ok? Moun ki pi avanse yo, moun ki gen plis eksperyans yo, konnen pou yo eksplike sa ki te pase an, men gen de erè ke yo fè. Swa ke yo pa reponn tout kesyon yo, oubyen yo rakonte tout istwa nèt nan yon kesyon. Kesyon yo pa mande pou rakonte tout istwa azil lan. Li mande pou jis reponn kesyon ke yo poze w lan. Ok? Kisa te pa, kisa ki te pase w Ayiti? Kiyès ki te pèsekite w? Ki lè pèsekisyon an te fèt? Eksetera. Ok? Kounye a, pou aplikasyon rezidans yo, sa ki konn rive anpil fwa, moun nan jis di w konsa ke, hey, m ap jis lage yon aplikasyon andedan. So, li voye aplikasyon an ale, li pa voye e taks ma, taks li menm avèk mari l fè ansanm, yo pa voye evidans ki montre ke y ap viv ansanm, eksetera. Moun nan di w l ap voye aplikasyon an, l a voye bagay la aprè. Se te lontan ke USCIS te konn kite moun fè sa. USCIS lontan tèlman te kòmsi e travay byen avèk imigran yo, si gon bagay ou manke, ou gon erè ki fèt, yo voye di w, hey, ou gon erè w fè nan tèl bagay wi, n ap ba w 90 jou pou reponn. Epi, si pa gen yon erè ki fèt, se yon dokiman ke yo bezwen nan men w, yo konn sa, yo konn ba ou sa ki rele yon RFE, yon RFE, ki se yon request for evidence. Kote yo di w, hey, nou wè ke ou pa t voye papye taks ou, èske ou ka voye papye taks lan pou pwouve? Nou wè ke ou pa t voye ak de nesans ou avèk tradiksyon an, èske ou ka voye li, etc. Men, apati de yè, 5 out 2026, yo di yo p ap rann nou sèvis sa ankò. Si aplikasyon lan vini li pa konplè, y ap jis rejte aplikasyon an oubyen y ap ba ou refi. Ok? Yo di yo pa nan afè de voye request pou evidans lan ankò. Si ou pa voye aplikasyon an tou kòrèk, tou konplè, y ap rejte l. So, sa trè, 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 trè enpòtan. Si ou pa soumèt aplikasyon avèk tout prèv yo tou, yo di ke yo menm y ap rejte l. Sa se aplikasyon viza, aplikasyon azil, aplikasyon rezidans, pèmi travay, etc. Era. So, mwen menm m ap pale, pa egzanp, de eksperyans pa mwen. Anpil fwa, n ap prese pou n fè yon bagay, epi nou jis di, oh, ban m mete aplikasyon an la. Pa gen afè de mete aplikasyon an dedan, si l pa konplè, la ou deja gen yon pwoblèm. E byen si, ou pa vle pran chans voye yon aplikasyon ki pa konplè, yo rejte l, epi pou pa gen posiblite pou refè l. Sa se yonn. Dezyèmman, nou konnen ke tout bagay ki gen rapò avèk imigrasyon, se lajan. Sitou moun k ap fè ajisteman de stati yo. Mwen toujou di moun nan, avan ou fè ajisteman de stati, asire ke 1, ou elijib pou fè ajisteman de stati an, 2, ke ou genyen tout bagay yo ansanm. Moun ki travay avèk mwen konnen ke mwen trè strik nan sans sa a, mwen voye yon lis ba ou, toutotan ou pa voye bagay ki nan lis yo, m p ap kòmanse travay pou ou. So, mwen panse ke sa trè, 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 trè enpòtan, e pou nou fè bagay yo an òd, pou nou asire ke nou genyen tout sa ke nou bezwen. Ok? An yo ankouraje ofisye yo pou yo pa voye RFE, ki se request pou yo mande w evidans lan. Yo, pou dosye azil yo oubyen pou lòt dosye yo, yo di w konsa ke yo p ap voye sa ki rele NOID, ki se Notice of Intent to Deny. Lontan, lè w voye yon aplikasyon nan imigrasyon, si yo gen entansyon pou yo ba w yon refi, yo voye di w sa. Hey, Madam Winnie, nou jwenn aplikasyon lan, men ou pa t pwouve tèl bagay, sitou pou azil, nou pa t panse ke yo te pwouve ke yo te sibi pèsekisyon, èske w ka ba nou yon repons? Yo p ap fè sa ankò, ok? E yo di konsa ke paske yo konsidere sa kòm yon refi ofisyèl, ok, yo p ap ranbouse w lajan ankò. Se pati sa ki plis pwoblèm nan, ok? Yo di, depoze yon aplikasyon ki pa konplè, li pa rezève plas ou. So, si w voye aplikasyon, aplikasyon an pa konplè, ou gentan pèdi plas ou nan lin nan. Fò ke nou konnen trè byen, mwen toujou ap pale de plas nan lin. Mwen konn di moun nan, hey, asire w fè aplikasyon pou w ka gen plas ou nan lin nan. Lè nou te gen poz lan, sa si aplikasyon an pa konplè, ou pa gen afè de plas nan lin ankò. So, kisa, si w gade videyo sa, ou pa konprann kreyòl, oubyen ou pa sou sa, ou pa tande tout mesaj la, kisa mesaj lan ye? Asire ke aplikasyon ke n ap voye nan USCIS ke yo konplè. Si aplikasyon an pa konplè, tout kesyon pa reponn, ou pa voye tout prèv ki sipoze ale avèk aplikasyon an, y ap ba ou refi sou aplikasyon an e yo p ap remèt ou kòb lan. Nou konnen aplikasyon ajisteman de stati, se yo menm ki pi chè. Bon, se youn aplikasyon ki pi chè. 1440 dola sa, USCIS di l ap kenbe l pou li, li p ap voye l back ba ou. So, asire, asire ke aplikasyon yo konplè. E apati de yè, 5 out, USCIS kòmanse mete sa an vigè. Sa vle di, si ou te gen yon aplikasyon andedan, ou konnen ki pa konplè, fè yon amandman le plus vite que possible, voye tout bagay ba yo, pa kite se yo menm ki voye refi an ba ou. Ou konnen li manke, gentan jere sa depi davans. Moun ki te gen randevou avèk mwen, ki t ap tann mwen soti nan vakans, si mwen te di m ap rele w, mwen gen yon lis de moun pou mwen rele pou m fè swivi, gen moun ke mwen te pwomèt konsiltasyon gratis, eksetera era, m ap vini sou nou. M p ap pran nouvo moun, men si w te deja sou lis lan deja, mwen te pwomèt ke m ap rele ou, m ap rele w, jis ban pran ti pasyans avèk mwen silvouplè. Silvouplè. Ok? Se tout sa ke mwen menm mwen genyen pou nou. Asire ke aplikasyon nou konplè, se trè, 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 trè enpòtan. Epi sonje tou ke USCIS kounye a, li genyen dwa pou li jis voye aplikasyon azil ou an devan yon jij san ke li pa ba ou randevou pou vini nan antrevi. So, si ou gen yon aplikasyon nan USCIS, tcheke souvan pou wè si yo voye w devan yon jij. E se pa menm jan avèk lontan kote ke yo fè entèvyou avèk ou anvan, kounye a yo pa bezwen fè entèvyou. Yo ka jis gade aplikasyon an, yo wè l pa kanpe sou anyen, yo voye w devan yon jij. Se trè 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 enpòtan pou ou menm pou asire ke ou tcheke aplikasyon w souvan. Ok? Pou moun ki bezwen konsilte avèk ofis mwen an, sitou moun ki bezwen pwoteje byen yo, pwoteje pitit yo, ki bezwen fè yon power of attorney, yon trust, nimewo ofis lan se 863 614 0039, 863 614 0039.